la paix et grâce de Dieu soit avec vous tous, mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur. Kòman nou ye? Mwen espere ke tout bagay byen pou nou akoz pouvwa Granmèt la. Non pa mwen se Bitolian Belizaire Officiel, chanèl moman an, chanèl tout peyi a. Jodi a nou vin fè yon ti dyaloge avèk ou, vin fè w konprann kèlke bagay biblikman. Èske yon pastè kapab nan komite legliz la? Èske yon pastè kapab nan komite legliz la? Se sijè sa a nan komite legliz la. Ebyen ansanm nou pwal wè èske yon lidè kapab nan komite legliz la. Kite n pran ti poz lejèman, n ap tounen tousuit. Mèsi pou ou menm ki pa dekonekte jiska prezan ki rete ap tann kisa chanèl moman an, chanèl tout peyi an ap pote pou ou. Bitolian Belizaire Officiel. Nou salye chak grenn nouvo avèk ansyen abòne nou yo ki fè chanèl lan sa l ye jounen jodi. N ap mande w, se sèl mwayen ke ou kapab ede nou avanse avèk chanèl lan. Nou gen yon kantite moun ki abòne ak chanèl lan se vre, men moun yo pa gade videyo. Èske se paske nou pa kontinye avèk moman enfòmasyon yo ki koz sa? Nou jis baze nou sou levanjil e pote kèlke konsèy. Pa gen pwoblèm, n ap fè yon mwayen pou nou wè èske nou kapab retounen avèk domèn enfòmasyon aktyalite an pou nou. Men nou konnen mond lan ap avanse a gran pa, nou plis anvi baze de levanjil pou nou fè plis moun konnen kiyès Jezi Kris ye. E to ou ta Jezi Kris ap vini, ou bezwen asèpte l nan vi w pou l pa twò ta. N ap antre touswit nan sijè nou ki di èske yon pastè kapab nan komite legliz la? Gen anpil moun souvan lòske ou ba yo yon konsèy oubyen ou rele yo alatansyon, yo mande fòk ou ta ba yo referans biblik. Pèp la vin sitèlman nan fè nwa, nenpòt sa ke l ap fè, nenpòt sa ke l ap di, ou ta egzote l, ou di non, li di, kote w wè sa ekri nan Bib la? M kwè anpil moun ki pwal gade videyo sa, li Bib yo pi plis pase e konprann Bib yo pi plis pase m de sa ke m pral, yo pral fè dè analiz pou yo èske sa ke m di an se yon manti ke m fè. Kiyès yon pastè ye nan yon asanble? Oubyen ki wòl yon pastè nan yon asanble? Yon pastè se papa tout fidèl yo espirityèlman. Yon pastè se reprezantan Jezi Kris sur cette terre. Lontan nou te pale de pwofèt, jiska prezan gen pwofèt, nou pa lo kont, men kounye a nou plis baze nou nan don ki se pastè a. Ann pran yon egzanp, yon legliz ki gen 3 ou 4, 5 gwoup, 2, 3 koral ladan. Chak antite sa yo gen yon komite ki la pou jere yo. Chak antite sa yo, chak gwoup sa yo, chak koral sa yo gen yon gwoup moun k ap jere yo. Men èske li obligasyon fòk pastè a ta nan tout komite, gwoup e koral sa yo? N ap di biblikman palan, non, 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 non. Yon pastè pa ka nan komite, kèlkeswa komite l te ye anndan legliz la. Kèlkeswa antite ki gen anndan legliz la, yon pastè pa gen dwa pou l fè pati de yonn nan yo. Yon pastè dwe rete net anndan asanble an. E yon pastè anplis pa k ap chèche konnen sa k ap pase anndan gwoup la, anndan koral la. Chak gwoup, chak koral gen yon komite, komite sa yo toujou gen yon lè ke yo reyini, epi si gon bagay ki pase anndan yo, yo pwal chita antre yo, yo analize l, si gen pou yo pote l bay pastè a dirèkteman, y ap pote l bay pastè a. Men se pa pastè a pou ki ap chèche konnen sa k ap pase anndan gwoup lo, anndan koral yo. Pastè an dwe toujou apa. Lè n ap gade yon seri de legliz, gen yon seri de pastè, yo nan komite, se yo ki dyak, se yo ki predikatè, se yo ki evanjelis, se yo ki doktè, se yo ki tout. Avan anyen pou anyen, ou tande yo pwograme yon reyinyon. Men konsa tou, gen legliz, gen legliz menm avèk 7 legliz Azi, an Azi yo, lè Kris te voye lèt ba yo. Gen nan yo li wè k t ap pran pòz yo bon, manti yo te toutouni. E gen nan yo li wè k ap fè efò, li di yo kenbe la, paske yo pa asèpte peche nan mitan yo. E jiskaprezan gen fòm legliz sa yo ki panse ke yo bon, yo dwat devan Bondye, e poutan legliz sa yo pye atè, yo toutouni, yo dechire. Men konsa tou gen legliz jiskaprezan k ap fè efò pou mennen dè àm pèdi pou yo kapab pote yo bay Bondye. Gen pastè m konnen ki toujou ret an li menm, li gen yon komite la, komite an toujou an aktivite, toujou chita ap fè reyinyon pou yo kapab jwenn de bagay pou yo pote bay pastè a. Men non pa pastè a k ap chèche konnen sa k ap pase anndan gwoup yo. Pastè a dwe la si gon bagay ki pa mache byen, yo pote l ba pastè a, pastè a kapab jije sa pou l mete l nan lòd e yon pastè dwe toujou la pou legliz la. Yon pastè dwe toujou sou jenou l ap priye pou oryante legliz la. Gen plis nèg yo ki pa nan oryantasyon sou jenou pou legliz la, men gen anpil yo plis ap chèche bagay materyèl pito. Men yon pastè pa gen dwa nan komite. Pase si w nan komite a gon bagay ki pase, bagay la vin pa ka retranche, bay kiyès yo pral pote l? Kiyès pou ki mete lòd ladan? Si pandan w te nan reyinyon k ap fèt la, epi bagay lan pete w te la. Men si se komite an ki chita, yo dyaloge, epi gen yon bagay ki pase antre yo, yo santi jan l pase a l pa bon, yo dyaloge, yo pa ka jwenn yon solisyon, dirèkteman yo pral ramne l avèk pastè an pou yo di pastè men sa k fèt, men sa k fèt, men sa k fèt, men jan n te chita, e ou menm ki sa w panse oubyen ki ide ke w kapab fè pase pou nou pou n kapab jwenn yon solisyon de sa k ap travèse gwoup lan, de sa k ap travèse koral la. Fòk legliz gen lòd e disiplin. Fòk legliz lan konpwann kiyès ke l ye. Fòk pastè yo ositou pa twò baze yo sou domèn lajan. Fòk nou konpwann nan tan sa n ap viv lan, li pli mye pou n chèche dè àm pèdi pote bay Kris. Epi w ap gade, legliz lan ap avanse espirityèlman epi ekonomikman. Gen yon pakèt legliz, gen yon pakèt pastè ki pa kanpe sou afè serye vre, se bagay pòch yo y ap regle. Men, ti pòsyon pastè k ap fè efò yo, mesye kenbe la e felisitasyon. Pa dekouraje, travay lan di se vre, men nou gen pou n resevwa rekonpans nou nan men Bondye o dènye jou. Gen yon kouwòn de glwa k ap rezève pou nou. Men sila yo k ap fè sa k pa bon an, ki se prezidan, yo se vis prezidan, yo se sekretè, yo se dyak, yo tout bagay nan legliz lan, legliz lan tankou legliz se byen manman yo ak papa yo te kite pou yo, yo pran l an otaj. Dèfwa gon pakèt moun la pòdyab ki gen kapasite men yo vin zonbifye yo, yo mete yo tèt anba. Dèfwa moun nan wè verite an, li ta sipoze pale l, men li pa ka pale l. Paske imedyatman l di sa ki verite an, pastè an pral ba l sanksyon. Pastè an p ap mete l sou pwogram paske gen nan nèg yo ki pa asèpte verite. Paske qu'il pleut, qu'il gronde, verite an fòk li pale. Paske Jezi Kris se verite. Se sa ki koz Jezi Kris te moute kwa pi rapid la, se li di mesye yo, se mwen menm ki pitit lòm nan, se mwen menm Papa m voye pou m vin fè avèg yo wè, bèbè pale, bwate mache, soudè tande. E sa k fè Ewòd t ap chèche pou l te tiye Jezi Kris, e li te mache de minwi jiska dizè di maten, li t ap tiye ti gason ki te fèt nan vil la, jis pou wa a, oubyen Mesi an ki t ap vini pou vin pran pouvwa a nan men l lan, pou l pa t pèdi plas li. Men sa k fè gen anpil legliz osi tou, nèg yo pa fòme pèsòn moun, paske yo konnen imedyatman yo fòme dè jèn, demen si e ve, jèn sa yo kapab pran mikwo a nan men yo. Apôtre Pòl pa t pè fòme Timote. E nan chak kontinan apôtre Pòl rive, li fè de disip. Li fòme moun, li mete pou responsab legliz Kris lan. Paske travay lan pa pou li. Men kounye a, nèg yo pa chwazi fòme pèsòn. Anpil fwa yo di w jenès lan se poto mitan legliz, jenès lan se fòs, manti. Nan komite jenès la, nan komite legliz lan konbyen jèn ki gen ladan? Pa gon jèn nan komite legliz lan. Pandan y ap bafwe jenès lan, di jenès lan se li ki poto mitan. Si jenès lan se poto mitan legliz la, nan komite a fò gen 2. M pa di nan 20, 30 jèn ki gen legliz la ou kapab pran 5, 10 mete anndan, men omwen fòk gen 2 jèn, menm si yo pa alawotè de nou menm ki nan komite an, men avèk nou yo kapab aprann. Men pa gen yon jèn menm ki nan mitan nou epi n ap di jenès lan se li ki poto mitan, jenès lan se li ki fòs. Ki kote? Politikman palan yo bafwe nou konsa tou. Yo di lajenès se avni peyi an. Ou poko janm wè nan eleksyon gon jèn ki pase pou prezidan, pou senatè, pou depite. Se son de nèg ki fin vann, ki fin souke panyen yo. Nou pap rantre nan dosye sa, ann rete dirèkteman nan domèn pastè ki pa gen dwa nan komite legliz. Pastè an dwe rete neut. Nenpòt sa k pase mal nan kèlkeswa gwoup, kèlkeswa koral, kèlkeswa kote l pase an, pastè a rete neut, se li menm ki la pou di dènye mo apwè nèg anlè a ki se Jezikri de Nazarèt. Mande w pataje video sa bay yon frè, yon sè, yon zanmi. E si w ta nan yon asanble w santi pastè an se li ki koupe rache, se li ki tout, pa pè pataje video sa ba l. Oubyen si w te konn di menm pawòl sa yo ke m ap di w la w wè li pa asèpte, pataje video sa ba li pou l wè sa ou konn ap di l la, yo pa selon ou menm, yo espirityèl tou. Pastè an dwe rete apa. E pastè a fòk li apwann tande, fòk li apwann pran konsèy tou. Yon pastè pa kab deside paske se ou ki pastè pou annik di sa w di a w fini. Oubyen gen yon reyinyon ki pral fèt avèk yon ekip, komite an avè w, komite a pa konn kisa k pral di nan reyinyon an. Se lè yo rive yo tande w ap pale, men yo pa konn anyen nan sa ke w ap di yo. Sa pa fèt. Ou gen yon ekip ansanm avè w. Jezi Kris te gen 12 disip ansanm avèk yo. Lè l ap voye mesye yo nan misyon, li fè yon lekòl avèk yo. Li eksplike yo misyon ke l voye yo fè a, men pouki, men pouki. E men sa yo ap jwenn ladan ki byen e de mal ositou. Ebyen, yon ekip ki akonpanye yon pastè, se son dè disip. Ou se chèf an tèt lan, men avan ke ou pral nan misyon sa, fòk yo gentan konnen sou ki bi, sou ki baz yo pral nan misyon sa. Ou pa k annik pran yon ekip moun ou pati ansanm avèk yo, se ou sèl ki gen mantalite nan tèt ou, se ou menm sèl ki gen kesyon an nan tèt ou, e yo menm, yo la kòm dè voryen, kòm dè zidyo. Li lè pou legliz kapab leve karaktè yo, paske gen anpil nèg se pa pastè yo ye vre. Legliz Bondye beni w, lapè avè w, gras la avè w. Nou espere ke video sa kapab fè wout li. Nap wè ankò pou yon lòt video, nap vin avèk dosye jenès la, ki wòl jenès la nan yon legliz? Ki wòl jenès la nan legliz la? Nou kwè se video sa nap vin avèl pou ou nan yon jou ki pa twò lwen. Bondye beni w, Bondye gade w. Nap wè ankò pou yon lòt video. Pa bliye pataje, like, kòmante. Di mèsi.